Yo, Djoumay. Oh, Lucas, sa k gen menm? Se bagay sa m pa janm abiye l non. Lucas bezwen fè yi. Away! Chak lè m vin sou plas sa m sonje bagay sa. Depi avan yè sa, oh wi, li bezwen fè yi. Oh, frè Maurice. Oh, sè a, kòman w ye? Byen gras a Dye, ou menm? Anfòm wi. Sa gen la w di konsa? Ah, on bagay ki pase depi avan yè menn. Sa ye la? Bagay Lucas vin di m la, oh, li bezwen fè yit. Oh, avan yè m te vin avè l tou wi, nou te rankontre avè l la. M te vin avè l la, li te mande m. Poze menn. E ou menm, kòman w ap lite menm? Nèg anfòm, nèg anfòm menn. Monchè, kote w ye la? M konn se yon piti ki entèlijan w ye. Yo yon operasyon m bezwen fè la, papa. E sa w bezwen menm pale non. Monchè, dènyèman mèt la, gon vagabon Moris, bon nèg pa m wi mèt la, vagabon fini mèt la. Ou konn sa misye fè? M mande misye yon konsèy mèt la. Misye oze, li rele m kowona wi. Ayo, kowona. Ou konn jan kowona fè ravay mèt la. Ebyen men ay moutre misye rapidman, tanpri may bay misye rapidman. Chache baton w, chache baton w. Kraze misye la. Konsèy tou wi. Ebyen, ou tou wè Lucas e kowona, e kowona. E kowona m konnen ki te vini pandan yon mwa li fè lemond antye. Oh, ou trete frè a mal wi. M pa trete l de kowona non. Si l di l bezwen fè li, se ke l kowona. Ou trete frè a mal. M pa trete l mal. M pa di l kowona. Non, èske e pa kowona ki te vini ki fè lemond antye? Wi, li fè lemond antye, l ka bezwen fè it. Ebyen, si l bezwen fè it, fè kowona antre sou li anpi tou l fè it. Ou pran frè a mal. Non, m pa pran l mal. M pa pran l mal. Se mo goumen ou mande l la wi. Non, m pa mande l mo goumen. Pa yon mo goumen ou di l la, mezanmi. Si wè Lucas pa met men sou nan kòlèt ou, li pè. Non, m pa di l anyen. M jis di l sa t verite a. Li di m sa, m mande l si e kowona l ye. M pa di l anyen. Anmwey! Oh! Gade. Sa e pa kowona? Misye, misye di w. Koze la di w. Dènyèman. Sa w gen la fè Lucas? Sè mete kò de kote. Ou wè bay sa, ou pa ladan l. Ou se bon moun. Misye se vagabon. Oh. Kisa m te di w frè m? Oh, ou pa ka oze w. W ap rele m kowona. W ap rele m kowona. W ap rele m kowona. Sa misye gen a baton nan la. Mesye, ban m di w yon bagay. M sot di sa la. Patnè, kòm w vini avèk yon nèg, sa k pase? N ap bat mwen pou sa. M ap toujou redi w li. Ou poze m yon kesyon. Ou di m ou bezwen fè it. M mande w si e kowona w ye. E kowona pandan yon mwa. Eben, men, oh, nèg la zanmi yo pa ka rele kowona non. Ebyen se vre. Fè sa n ap fè. Pran kanmenm. Oh men nèg la bagay wi men. Ou pran kou tjou. Ah m pa pran kou non men si m pa t tonbe la m te ka fann mouche a baton. Ou ta fann misye menm. Ebyen n ale. Bon, n ap pran kanmenm. M ap di mèsi ak tout moun ki fin gade videyo a. Abòne, pataje, like, kòmante pou ka toujou jwenn pi bèl videyo sou chanèl la. Lè w kòmante, ou enterese nou fè plis bagay toujou. Si w bliye non m, rele m fòkè, ayy.